Bonjou, mèsi dèske w ap swiv chanèl sa. Marabou Freight se yon sèvis shipping de Etazini pou rive Ayiti. Gade videyo nou yo pou w kapab konprann pi byen kòman sèvis nou an fonksyone, ki tarif ke nou ofri kliyan nou, kòman bwat ou yo ap an sekirite e avèk ki rapidite n ap pote bwat ou yo Ayiti. Abone avèk chanèl nou an, abone avèk sèvis Marabou Freight la pou w ka gen yon adrès Etazini pou voye tout sa w bezwen rantre Ayiti. Bonjou, kòman nou resevwa peman nan Marabou Freight? Lè ou gon bwat, ou gen plizyè bwat k ap soti Etazini, k ap vini Ayiti, ou gen plizyè fason ou ka peye. Si se pote ou pote bwat la vini lan warehouse nou, Fort Lauderdale, Florida, nan Etazini, ou kapab peye dirèkteman nan biwo nou Florida. Si ou vle peye Etazini, ou ka peye pa Zelle, ou ka peye pa Cash App. Si ou vle peye an Ayiti, w ap avize nou alavans. E moun ki an Ayiti k ap vin chèche koli an nan biwo Marabou Freight Dèlma 29, l ap mache avèk kòb la an ameriken. Nou gen posibilite pou nou resevwa depo sou kont BUH an Ayiti an ameriken. Tout opsyon sa yo disponib. Si ou vle peye pa kat tou, li posib, men ap genyen de frè siplemantè. Donk, w ap fè nou konnen kisa ki pi fasil pou ou, kisa ki pi bon pou ou. Mèsi. Mèsi dèske w gade videyo sa. Abone ak sèvis Marabou, li gratis. Abone avèk chanèl sa pou kapab toujou resevwa tout nouvo videyo Marabou Freight ap fè soti, pou kapab gen enfòmasyon sou tout spesyal yo k ap vini yo.